Frè m ak sè m yo, bonjou! Bonjou! Nou dòmi, nou kouche, nou leve paske Seyè a, li t ap gade nou. Amèn. Nou di Bondye mèsi pou sa. Se pou rezon sa maten an, nou pral chante, nou pral beni non Bondye nan nimewo 46. Oui, je veux te bénir et chanter ta clémence, Hélas, Seigneur, je t'avais irrité, mais tu m'as regard, de ta bienveillance, en me lavant de mon iniquité, en me lavant de mon iniquité. Amèn. Nou pral li nan Apokalips 2, vèsè 10. Nan Apokalips 2, vèsè 10, li di nou, Ne crains, ne crains pas à ce qui va souffrir. Voici le diable jettera quelqu'un de vous en prison, afin que vous soyez éprouvés, et vous aurez une tribulation de 10 jours. Sois fidèle jusqu'à la mort, et je te donnerai la couronne de vie. Gen anpil nan nou yo pral lage nan prizon. Bondye di nou, piga nou pè pou sa nou pral soufri yo. Poukisa? Paske moun ki soufri, y ap pote laviktwa e y ap pote kouwòn de vi a. Se rekonpans sa Bondye li menm li genyen pou l ba nou. Se pou rezon sa maten an, pa pè pou pale pou Jezi Kris, pa pè pou ou preche ou bay verite a. Paske Bondye li menm li gen yon rekonpans pou nou chak maten. Se pou rezon sa nou pral leve nan priyè dentèsesyon avèk sè Paola Hector avèk mari li e pitit li, sè Fanfan, mari li ak pitit li, e nou menm osi k ap tande, ki pa tande non nou nan priyè a, e ke Bondye li menm kapab pase lakay nou chak maten an. N a pral fèmen zye nou pou nou priye. Bon Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi paske ou se tout pou nou, Senyè. Aprè ou menm, nou pa gen lòt ankò. Se sa k fè se nan pye w nou dòmi, nou leve, nou vini maten an la. Se nan pye w n ap jwenn tout sekou, tout esperans, tout lavi, laviktwa. Nou sot leve frè ak sè nou sa yo nan lapriyè, ke w va pase lakay yo, ou konnen nesesite yo, ou konnen bezwen yo, ou konnen sa y ap andire, pwoteje yo, Seyè Dye Toupwisan. Yo va ede yo, si yo poko konnen chemen w plis, yo va asepte w kòm sovè pèsonèl yo nan lavi yo. Beni jounen sa pou nou. Padone nou o non de Jezi Kris. Amèn. Amèn. Meditasyon nou pou maten an, nou konnen se evenman dè dènye jou ki se espri de pwofesi. An kreyòl, se dènye kriz nan mond la, jan nou konnen non chanèl YouTube la. Nou nan chapit 3. Nou konnen chapit 3 li gen plizyè tit ladan li. N a pral priye pou nou kapab antre nan tit pou maten an. Senyè Dye Toupwisan, nou mande w kapab kontinye rete pami nou. Ke tout sa nou gen pou nou di l pa al soti selon de nou menm, men l va soti selon de Sentespri jan ke w kite l ekri pou nou. O non de Jezi, amèn. Amèn. Nan chapit 3, tit nou pral li maten an li titre Ellen G. White tann retou Kris la nan tan li a. Yo te montre m asanble prezan nan konferans lan. Zanj lan di m, Gen kèk ki rezève pou manje nan vè, pou manje vètè yo. Nou konn vètè, ti bagay, ti anbriyon ki konn nan tè yo. Lòt moun ap soufri sèt dènye kalamite yo, lòt moun yo pral vivan epi yo pral rete sou tè a, yo dwe pran lè Jezi retounen. Paske, tan sa a kout, nou ta dwe travay avèk entèlijans epi avèk enèji retwouble. Timoun nou yo pa janm ka ale nan kolèj. Li reyèlman saj pou nou pa fè timoun mete nan mond lan kounya. Tan an kout. Danje nan dènye jou yo ap menase nou, Bondye pral retire anpil timoun avan gran tribilasyon yo. Lè a pral rive, epi li pa lwen, lè kèk nan nou ki kwayan pral wè sou tè a, pandan nou vivan, prediksyon an ap akonpli, epi yo pral tande vwa akanj la ak twonpèt Bondye a nan eko nan mòn yo ak nan plenn yo ak lanmè a nan pati ki pi lwen nan latè a. Tan jijman an rive sou nou, paske rèl twazyèm zanj la te deja parèt nan revelasyon jistis Kris la, Sovè ki padone peche nou yo. Amèn. Amèn. Waw, sa vrèman klè, li vrèman bèl. Bon, ou konnen ki jan rele tit ankò? Événements des derniers jours, dènye kriz nan mond la. Right, tit pou section sa. Ah, ok, se Ellen G. White, Tann retou Kris la nan tan li a. Nan tan li a. So, tout bagay ou li kounya, li pale pou tan nan Ellen G. White. And sa example pou jodi a. Konsa Bib, Bondye ekri, espri pwofesi, li ekri nan Bib pou a egzanp. Apostle Paul di. Tout bagay sa, Israel soufri pou egzanp. So nan egzanp, Ellen G. White bay nou, the espri pwofesi bay nou, li di tan kout, travay avèk diligence, diligence and double energy. E ou gen tan timoun pa ka, e timoun pa ka antre nan college. Timoun pa ka ale lekòl, w ap gade tan an kounya la vrèman vre. Timoun pa ka ale lekòl. Timoun pa ka ale lekòl vrèman. So ki instruction li ba ou avan sa? Li di, travay avèk diligence and double energy. Double energy. Ou konprann? 'Cause anyen nouvo nan solèy. Bagay fèt nan pase fwa, li fèt nan jodi a. E tankou gen moun ki ka panse, ah, e bagay depi sou tan Ellen G. White, e bagay sa gen 200 ane depi l pase. Non. Right. Men kounya w ap viv li. Pawòl Bondye pa janm respire. Right. Pawòl Bondye rete etènèl. Amen. Kidonk, ou wè timoun pa ka, Ellen G. White te di timoun pa ka ale nan kolèj. Èske nou pa nan tan an la kounya toujou? Wi. Nou ladan l la kounya. Timoun pa ka ale lekòl. Right. And E li di konsa ke li ta, li bon pou nou pa fè timoun kounya. Right, right. Nan jou li, li bon. 'Cause li panse Jezi Kris ap retounen nan jou l la. Now, jodi a, ou panse Jezi Kris ap retounen. Kidonk, li sajès tou pou pa fè timoun. E m rive sou chapit la la, m vrèman etone, m di, waw, m di, e moun ki poko gen timoun menm yo. Right. Ou konprann? A li di se yon bagay ki vrèman di, men Bondye li menm li di l, li konn rezon k fè l di l, paske pi ba la nou wè li di, Bondye pral retire anpil timoun sou tè a. Paske sa ki gen k ap vini an la, gen anpil timoun ki p ap ka sipòte l. Right. A li di Bondye pral retire l. Yeah. Ou konprann? And, wi, 'cause the tan, dènye paragraph, the tan test li la. It's the time of test. Lè a pral rive, epi li pa lwen. A li di, tan an vrèman, li sou nou la vrèman. Right, and konsa m tande frè eksplike yè swa, yon pastè Adventist, li eksplike menm bagay. Li di li vrèman santi sa lè pou test, pou tout legliz, pou tout moun pwofese pou pèp Bondye. Poukisa? Ou pa ka ay nan gwo cathedral kounya, ou pa ka met bèl rad, byen pwòp soulye, and chante, and fè stil. Sa k fè kounya la ou. Kounya Jewova wè ki moun serye. Ki moun ki serye. Sincere. E tankou yè swa, e malgre nou poko rive sou chapit la, m t ap pale, m di, gen anpil moun akoz pa gen yon kay ouvri vrèman pou y al adore, k ap tou pran opòtinite pou pa peye dim avèk ofrann. Nou poko rive sou pati sa, men nou gen pou nou rive sou li. Ou konprann? O pou dòmi tout jounen. Oubyen pou ret dòmi tout jounen saba. O ba pataj mesaj o gospel. Non, sa vle di kounye a la se yon tès Bondye ap pase ansanm avèk nou vrèman. Satan li menm, li santi l kontan dèske sa k ap fèt la la, li wè nou tout ret chita, pa gen yon tanp ki ouvè vrèman vre, men non, se nou menm ki tanp la, se nou menm ki legliz la. Kèlkeswa kote Bondye di nou de twa reyini, prezans li la. Pa pran jou saba a pou nou ap pran pretèks ke pa gen legliz, n ap oblije ret lakay nou pou nou dòmi, pou nou repoze. Pa fè l konsa. Paske se yon tès Bondye ap pase nou. Bondye avèk laye a nan men l la. Jan Apokalip di l ap vannen pou l retire tout grenn ki pa bon yo. Menm ke pòt legliz la, pòt tanp bay yo pa ouvri, ou menm fè legliz la lakay ou, fè sèvis pèsonèl ou avèk Bondye. Amen. Amen. Ebyen, se te chapit sa nou te gen avèk ou pou jodi a. E nou espere ke Bondye ap kontinye kenbe nou an vi pou nou kontinye pataje l ansanm avèk nou, ke Bondye kapab ede nou konprann. Amen. Amen. N a pral chante dènye estwòf la nan 46. 2, 3 fwa sen. Ke legliz leve, ele. Wi, glwa o Pè, o Fis, o Sentespri. Glwa a toi, cher Sauveur, dans les cieux, sur la terre. Gloire à jamais, jamais. Gloire à toi, toi Jésus-Christ. Jésus-Christ. Gloire à jamais. Gloire à toi, Jésus-Christ. Amen. Glwa o Dye twa fwa sen. Se sèl li menm ki merite tout glwa sa yo. Amen. Mèsi Jehovah Jireh ankò pou opportunity pou meditate avèk nou. Men priye ankò. Silvouplè, sanktifye pèp ou ap tande. Transfòme nou, chanje nou kè, pou nou ka prepare pou retounen Senyè Jezi Kris. Mèsi ankò pou gras, pou gras pou pataj, espri pou pwofesi, pataj pawòl de Dye pou etwal nou, e pou avanse avèk nou, Yahweh. Ou plen ak mizèrikòd e lanmou, e madanm menm avèk tout pèp bezwen di mèsi, Senyè. En le nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Amen.